Anpil fi met nan tèt yo depi yo fin marye, se dam yo ye, yo pa ka nan mete ti rad pou ba mari yo jòf nan kay lan sitou. Gade videyo a jiska lafen ou pap regrèt. Ann swiv kòman yon dam manke kraze fwaye l akoz de jòf li pa deside bay mari l ankò. Madanm. Ou sonje depi lè m fin marye a m te di w bagay yo kòmanse chavire? Esplike. Ebyen se bagay yo pi mal de jou an jou ap pi kòwonpi. Hehe! Se vre ou te di m sa lotrejou, men aprè tout refleksyon m fin fè, mwen estime li se vrèman gen rezon l. Oh! Kòman sa? Ou se bon zanmi m vin eksplike w pwoblèm mwen sa m ap travèse, epi e pou mesye a w ap pran, sa k fè w di sa? Ebyen ban m di w sista, ou pa konn pran san w pou gade w nan miwa? Kòman sa? Kounya la, w achte sa yo nan mache? Oh, sa yo genyen? Ou pa atirant. Ou pa atire misye menm. Si misye gon lòt fanm l ap m kwè l ap gen rezon. Oh non m gen mari m marye, m pa bezwen met ti bout bagay ankò. Non m gen mari m marye, m pa bezwen met ti bout bagay ankò. Oh! M fè ap fè fwaye m kounya. Ou seryez? Bon se lè w marye pou atire nèg la nan kay la pou pa kòmsi a la rechèch kounya w di sa, se lè w marye pou met ti bout bagay bay mari cho. Sa vle di w panse se sa yo ki mete pwoblèm nan? Wi, men lè w pran sa yo mezanmi hein, lè w pran sa, fon ti leve, men lè w pran sa yo mete, li pa bon. Enben sista, m toujou rele l, pale avèk li, mande kisa m fè ki bay pwoblèm nan, li pa janm pale ansanm avèk mwen. Si l te di m se sa yo m pa tire l jan m te ye lontan m pa konsa ankò. Bon, m t ap fè ti efò. M te konsa vre men m panse ke lè m marye a, ti bout bagay pa pou mwen ankò. Se sa m te panse. Mèsi anpil cheri. Bon, w konnen e kote w m te vini, m pa t vini pou m rete. Pwochèn fwa, w ap wè m, w ap wè lòt Neyou la. M swete sa paske kounya la m te rekonèt ou. Vin sanble yon granmoun. Oh! Rele sou kò, rele sou kò tande madanm. Tande cheri. N ap ale? Salye demwazèl la mwen tande. Anben ok, m ap di l sa. L al lekòl. Ah ok. Ok.